Rele m pou m vin la. Antanke ti blòdè, e pa bagay m renmen fè, tankou vin kay fi, epi pou espri m pa anpè. M pa ta vle mari w vin kwaze ansanm avèk mwen la. M vrèman pa, espri m pa anpè. Pa bezwen pè cheri, poko ap vini. Men vrèman vre, li gen dwa poko ap vini, men m pa, espri m pa anpè. Ou mèt cool bby, ou mèt cool. Vrèman, ou vrèman bèl jodi a. Mèsi. Kè, kè, malgre espri m pa anpè, men bote a fè m anvi ret bò kote w cheri. Lè w bò kote m, m santi m ap viv vrèman men m pa wè ki kondisyon k ka ini pou nou ta vin andan kay. M vrèman renmen w men espri m pa anpè alèd de nèg la w genyen. M vrèman toumante, m pa konn sa pou m fè. E yon kreyati tankou w m pa gen dwa kite w ap soufri. Fòk nou met yon fen ak bagay sa. E ti bagay jenòm legliz sa, m pa wè sa l ka fè pou ou. Yon bèl fi tankou w cheri. M vrèman renmen w. Sa w vle menm cheri? Ou vle m kite l pou ou? Bon, ou pral fè yon chwa ant misye ansanm avèk mwen paske m pa ka viv jan m ap viv lan la tankou m ap vin la kè m ap kase, se toutan kouri pou m apral lakay mwen. Mwen menm lè w tande m apral kay fi m ap plimen, men pa konsa m fè bagay yo. Tankou si m ap bay yon fi yon plimen m pa ka ap fè l an kouri pou kè m ap kase. Si m fin bay plimen an fò m alèz mwen menm pou m al lakay mwen. A, m pa fin renmen mod de fonksyonman sa yo, fòk nou chanje bagay yo, bagay pa ka rete konsa. Sa se yon bèl ti bagay tankou, m pa wè se nan moun legliz. Kèt, ou bèl anpil, de jou an jou m wè w ap vin pi bèl. Mèsi bby. Dakò. Kèt. Toumante yo. Bèl ti jan. Bay nèg legliz plezi pou granmesi. Bon cheri, sa k te kondwi w sou wout nèg sa menm? Jan de nèg sa, nèg legliz, tout jounen l pa gen tan pou ou vrèman. Epi mwen k gen tan, m pa ka jwenn yon chans pou m gen w nan vi mwen. Se toutan kouri pou m ap vin lakay ou. M pa santi m alèz, fòk nou met yon fen avèk bagay sa. Vrèman, fòk nou met yon fen. Paske yon bèl ti kreyati tankou w pa ka ap soufri eta sa. Ou pa ka ap soufri eta sa, cheri. Ah cheri, ou pa bezwen fatige w. Nèg la pa sou mwen, se vre men ou konnen m pa ka kite l konsa. Bagay yo gen pou chanje cheri. M ap tann. Men pasyan cheri, men pasyan paske yon bèl moun tankou w, ah, ou wè a chak fwa ke m vin la, m wè se kouri pou m ap kouri, se veye pou m ap veye, pou m rantre la, pou m ap kouri, pou m ap sòti, mwen vrèman toumante, fòk sa chanje. Alelouya, o Senyè. O alelouya, glwa a Dye. Jodi a m beni madanm nan chita la l pa janm vle al nan adorasyon yo. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, ou fè m rive lakay mwen byen, mèsi Senyè. M te sòti, ou fè m antre an byen, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Se ti bagay tankou legliz sa ap gaspiye. Sa m wè la? Jezi wo men chay la. Kòman men chay la? Di m kisa, di m kisa nèg sa ap fann dan la? Kòman men chay la? Ebyen cheri, e levanjil li te vin ban m wi. Kòm levanjil mwen m pa ka ba w levanjil la mwen menm. M pa ka ba w levanjil la. Ou menm m ap vin pou ou tande. Jezi, kote m vin gen pwoblèm a mari m? Senyè kisa m pral fè? Ich, Bondye. Mesye, gad kote m vin antrave tèt mwen mesye. M pa gen kote pou m fè la ankò non mesye. Gad, lè di m pap vini men. Manzè tèlman ban m pwoblèm fè m vini men kounye a m vin antrave tèt mwen la. Gad mesye, kote yon grenn plimen vin mete nou. Gad, mesye, m an difikilte vre sa m ta fè la Senyè sove m non Jezi. M ap vin pou ou wi. Tankou ou chita la w pa al legliz an e sa w vin fè la? Vin bay non. Vin bay non. Afè men pou mwen l ye m bay moun vle ladann. Ranse la m fann tèt ou. Je t'ai donné ma vie, j'ai donné mon cœur, je t'ai donné tout ce que j'ai, tout ce que je suis est à toi. Bondye beni w ma sè. Amèn frè Domi.